Hey! M gen yon kesyon pou ou. Èske laboujwazi ayisyèn se vrè koz ki fè Ayiti kote l ye la kounye a? Pa gen milat ki posede inivèsite ann Ayiti. Pa gen boujwa ayisyen ki posede inivèsite. Nou gen yon boujwazi komèsant. So, se nou, nwa ayisyen, ki posede inivèsite. So, m pa kwè n ka plenyen ke milat yo pa edike nou byen. M pa wè milat travay ladwann. So sa vle di se pa milat ki ede lòt milat dedwane yon kontenè gratis. M pa wè milat k ap travay nan kontribisyon. So se pa milat ki anpeche milat peye taks. So m pa wè milat nan palman an. So sa vle di e pa milat ki pou vote lwa k pou detwi tout sa nou gen kòm estrikti nan peyi a. So èske se pa rat kay k ap manje kay nou lè nwa ayisyen k ap detwi Ayiti? Reponn mwen silvouplè.